Yon gran salitasyon a tout moun k ap swiv chanèl Noël J Pren Enèl. Jodi a se men jou a rive, jou nou t ap tann pou nou ka prezante lwil zaboka a. Mwen jwenn nou 2 grenn zaboka, malgre l pa gwo, mwen pral montre kòman yo fè lwil zaboka. E li pa bay anpil lwil, men n ap rive wè teknik lan. Premyèman, kisa w dwe fè? Ou dwe pran yon kastwòl oubyen yon chodyè, epi nan fen videyo a m pral montre kijan dife a dwe ye. W ap mete, w ap pran zaboka a, ou retire pati, ou retire pati chè a, ou jete po a, ou jete grenn nan, epi ou pral mete l nan kastwòl la. Sa n ap gade la se yon kastwòl, mwen m fè l nan yon kastwòl. Pa gen pwoblèm si w fè l nan yon chodyè tou. Sèlman gon teknik pou mete l pou ka dife a, pou l ka pa brile, oubyen pou l ka pa kole avèk fon kastwòl la. N ap bezwen yon lòt materyèl. Materyèl sa a, isi, yo rele l pisa papa. Pisa papa, e sa vle di e pile pòmdetè. E yo itilize materyèl sa a isi yon fason pou yo ka pile pòmdetè, pou yo fè pòmdetè a fen, pou yo manje l trè trè fen, pou yo pa kraze l, pou sitou pou moun ki pa renmen manje, ki pa ka manje pòmdetè. Men kijan? W ap mete l nan kastwòl la, w ap mete zaboka nan kastwòl la, epi w mete pisa papa a sou li, ou kòmanse ap peze l, peze l. Sa k ap fèt la la, se sa k fè yo rele l pisa papa, paske lè yo met pòmdetè lan nan yon recho, nan yon chodyè, oubyen nan yon kastwòl, yo itilize sa pou yo ka kraze pòmdetè lan. Ebyen, se konsa w ap fè a pou lwil, e pou lwil ou bezwen prepare a. W ap peze l, peze l. Sa ap fè de zaboka, li ka fè anviwon 30 minit, 30 minit, 35 minit nan dife a. Tankou w ap peze l la. Mwen, tankou jan n ap gade la, wè, e zaboka a pa kole avèk e anba kastwòl la, paske dife a gon fason li ye pou l pa kole. Lè m di kole, m ap pale tankou lè w manje fè graten. Lè w fin byen peze l konsa, l fè 30 minit, men ni. Ou mete, ou pran l, ou mete l anndan yon twal. Twal la ka yon twal blan, men nan moman mwen menm m pa t jwenn twal blan, men yon twal nèf li dwe ye. Si w jwenn yon ti twal byen nèf, tankou gen moun ki konn itilize twal gaz, e sa yo vann nan famasi yo, men ta toujou pi bon pou jwenn lòt ti twal, kote pou pa gen posiblite pou chè zaboka travèse l, men pou l byen nòmal. Ou gen dwa fè l, lè w fin fè l, ou kite l yon kote pou l ka repoze 4, 5 èdtan, 6 èdtan, oubyen nan demen si Dye ve, menm lè l byen frèt, yon fason ou gen posiblite pou ka byen byen petri l pandan w fin mete pat zaboka sa anndan twal la, w ap petri l, nan jan w wè m ap peze li a, byen peze l, epi lwil ap sòti, lwil ap sòti. Mwen pa m lan pa bay anpil lwil, li bay yon vye ti kras lwil paske se sèlman 2 zaboka m te genyen, epi 2 zaboka pa t menm gran menm, se 2 vye ti zaboka, ti mwayèn zaboka. Pa bliye 40 mililit lwil yon moun dwe manje pa jou. Pa konsekan, la fò m di nou sa tou, e gen moun ki di, lwil sa, si w fè l fason sa, m p ap di gen moun ki di, gen anpil nitrisyonis ki di, lwil la si w fè l konsa, ou pa dwe, ou pa ta dwe manje l paske men w, men w jwenn ladan l. Bon, m ap toujou konseye moun si w pral fè w lwil, lave men w byen lave avèk savon epi rense l. Epi twal sa w pral fè lwil la tou fòk li nèf, tankou sa n ap gade a yon twal nèf li ye, pou w ka rive petri lwil la. Gen nitrisyonis ki di, e ou pa ta dwe e manje lwil sa. Ou konsome lwil sa paske ou mete l nan yon twal, gen anpil bagay, ou pa konn twal la bagay, ap kite yon seri de mikwòb. Fò m di nou sa, mwen menm, se pa nan lekòl nitrisyon yo moutre m sa. Yo moutre m sa nan yon seminè m t ale sou afè bagay, men lwil li bay la, e pa anpil. Nan yon seminè m t ale sou afè, yo t ap moutre moun yon seri de remèd natirèl ou ka fè, ou ka prepare pou w ka rive e trete yon seri de maladi. Se la m aprann li. Men nan lekòl nitrisyonis, nan lekòl nitrisyon, yo pa dakò pou moun nan itilize l konsa, pou tou fè l nan twal la. Men m pral moutre nou yon lòt fason moun ki konn itilize l. Gen kote mwen wè moun ap fè lwil zaboka a, yo pa mete l, yo pa menm tòde l nan twal menm. Gen yon bagay ki rele mèch, e an espanyòl yo rele l mechero, yo konn itilize l tou, mete l nan yon lòt bagay ki rele balon, sa o nivo laboratwa a, epi yo mete depoze l anlè mechero a. Mechero sa, sa w ap gade a la, li gen dife ka limen ladan l, nan pati w ap gade anba a, e la yo antre tib pou gaz lan, epi pou yo rive mete dife anba l, yo konn fè l fason sa. Men gen moun tou ki fè l nan menm sistèm sa mwen fè l la, men fè l nan chodyè oubyen kastwòl, epi li, depi san moun nan poko menm peze l menm, li bay anpil lwil. Bon, mwen m rive kwè sa pral depann de ki tip zaboka moun nan itilize epi ki kantite zaboka moun nan itilize tou. Paske si gen zaboka ki gen plis lwil ke lòt, e sa m di a se opinyon pa m. E se pa ansenye yo ansenye m sa konsa. Pa konsekan, m rive kwè sa depann de ki zaboka, ki kote zaboka ye, gen zaboka ki gen plis lwil ke lòt, san ke moun nan pa menm bezwen peze l menm, epi depi lè l ap fè li a, epi anpil lwil gentan bagay. Ebyen, chak moun ka eseye fè l pou wè kòman sa ye. E pou dife a, men kijan sa n ap gade la, se tip de dife sa pou met anba l, yon dife ki trè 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 minim, yon fason pou l ka pa brile, ni pou l ka pa kole nan dèyè kastwòl la. E se te yon gran plezi pou m te ansanm avèk nou jodi a. Pwochen kou a, nou pral wè farin, kòman moun dwe manje farin.